Chofè, machin ou an se gazolin? Men gazolin wi, 4 silenn, bon bagay. Sa pa boule gaz menm. Santi l santi gaz la. Sa w ap di nèg la yon bagay, di l li non. Ou ret la bagay, chofè, chofè. Monchè, ou ka mete nou an danje la wi menn. Poukisa? Kalite pantalon sa k sou ou a la menn. Rad nou sal? Kouman, se pa sa yo di w, se pa sa yo di w. Pantalon ti w ap voye yon solèy la voye. Se an danje w met ni pasaje w ni ou menm. Poukisa? Bon, nèg yo monte machin mwen, nèg yo ap pale m de pantalon m. Sa m gen e travay m ap travay wi mesye. Machin gazolin, ou pa ka pran pantalon sa yo pou kondwi avè l monchè. Gade mesye, e pa dega nou vin manke m sou tèt machin mwen la. Bon, ok mesye, mete nou atè. Pran lòt, pran lòt mwen tanpri. Ou p ap manje yon vye pantalon sou ou, y ap pale w, w ap fè tenten. Zafè! Zafè! Vouzan, al lave bwè sèt ta ti pwazon a tou. Zafè! Sou mwen la. Vouzan! Bann lanmèd. Peyizan, nou bon sou li. Nou poko sou jou papa. Nou konn peye machin nou menm. Bèl ti pitit tankou w. Si m te papa w, m pa t ap kite w monte kamyonèt non. Kot machin pa w? Oh oh. M pa papa w. Si m te papa w, m t ap gen machin. Monsieur, laisse-moi en paix. Oh, tu parles français, hein? Quelle langue tu parles quand tu fais? Sa mesye sa ap di m la? Mais il parle français, ti chéri. Ah. Ah, mon téléphone 104. Kòman? Kòman jwenn debri sa? Oh, pa telefòn mwen non men mesye. Ah, debri nan men w la, wi. Ki nèg ak kostim sa yo? Kote nou prale? M ap peye pou w tande ti cheri. Ok, merci. Chofè, ti pitit sa ap peye pou nou tande. Wi, ti pitit a mayo wouj la. Ok, l ap peye pou nou.